Ebyen ok, se konsa zanmi entènot Benley Info TV yo, jan ke w kapab ap obsève la la, e kamyon yo ki kraze nèt anndan SNVRS, jan ke nou kapab obsève la, sa se yon bakolodè li menm ki fin depatcha, ki fin depatcha anndan SNGRS, se vrèman anpil, anpil materyèl ki atè a la ki pap fonksyone, poutan e lari Pòtoprens, lari Gate, Jeral, sal anpil, zòn yo vrèman polye. M panse ke si Leta santral ansanm avèk lameri, avèk lòt enstans ki konsène yo, fè sa pou yo fè pou ke yo rann materyèl sa yo operasyonèl, m panse ke nou kapab di ke nou kapab gen yon Taba, yon Dèlma, yon Pòtoprens ki pwòp. Gade konbinezon n ap fè pou travay, wè. Gade byen, wè, konbinezon se bout fil n ap tcheke pou n travay. Menm tòch nou pa genyen, gade, aparèy la kraze, pa gen anyen. Jan ke nou kapab obsève la la, sa se youn. Ayiti, materyèl yo pa an bon eta menm. Li di Leta li menm li pa achte materyèl ba moun. E sa yo la, sa sa ye? Pa yon bèl kamyon. Benn sa ka anyen. Menm benn sa yo ka ranje. Sa se sa ki kenbe rezidi. Benn sa yo ka ranje met nan lari pou mwen mete fatra, pou yo rale l voye tout. Mete woulo anba l byen pwòp, pou al mete yo ka ranje. Ayiti ka ranje. Wi, ase, ase, ase kòm la, li manye byen rale. Li manye nòmalman. Ok, ok. Mwen menm, pèsonèlman, m konn depanse. Mwen menm, non, jodi a m pa pale, paske m Ayiti fò m di mwen, premye m pa pale. Men fò m ta pale paske Fokwa Pili a fè nou anpil mal. Fokwa Pili a fè nou anpil mal. Nou travay. Mwen menm, se pa inifòm m pa pale. Se mwen k ap pale. Se mwen k ap pale. Men ni zanmi entènot, jan ke w kapab ap obsève l la, anpil materyèl, jan ke w kapab ap obsève l la la, materyèl yo kraze, e genyen ladan yo ki pa mande anpil, se sèlman yon ti pase men pou yo ta operasyonèl. Nou wè la gen 2 bako, 2 ti bako lodè, epi yon lodè la, e asireman sa se nan garaj la ke n ye la. Materyèl sa yo zanmi entènot, se vrèman anpil materyèl. E jan ke n ap obsève l la, la sa se kèlke poubèl e ke yo te konn met nan lari, ke nou pa remake poubèl sa yo nan lari ankò. E men ni zanmi entènot, se vrèman anpil, anpil materyèl ki genyen la, ki pa operasyonèl anndan SNGRS. Anpil kamyon, bako lodè, lodè, e anpil, anpil poubèl. M panse ke si poubèl sa yo te nan lari a, e omwen moun yo pa t ap jete fatra yo atè a. Men yo, sa se poubèl yo, zanmi entènot. Kamyon yo. Men yo la, anpil kamyon, se vrèman anpil, anpil kamyon ki pa operasyonèl anndan lakou SNGRS la. Bon, sa li menm genlè depatcha, pòt yo rache. Sa ke nou kapab ap gade la, la zanmi entènot. Men kamyon sa gen pou toujou. Se vrèman yon bèl kamyon. Men malerezman ki pa operasyonèl. Nou kapab di pa rapò a sa ke nou wè, nou kapab di nou gen nan espas ke nou ye a la sèlman, nou gen plis ke yon trantèn kamyon. Nou gen plis ke yon trantèn kamyon. Imajine si yo ta fè yon jan yo ranje kamyon sa yo. E m panse ke travay la t ap kapab fèt. E sa pou. kapab ap obsève la, m di yon trantèn, anviwon yon senkantèn kamyon menm. Zanmi entènot. Enben, se konsa sa te ye anndan lakou SNGRS la. Mwen te tou pwofite pase fè yon vizite lakou a pou wè kòman sa ye. Zanmi entènot, pou n moutre w kisa koze a ye zanmi entènot. E la nou remake kèlke ti moto 3 wou tou. Ebyen se la n ap mete yon fen. Se la n ap mete yon fen zanmi entènot. N ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.